Bon, e pa gen rezon pèsonèl non, se Kerlande Derésias se non manman m ak papa m te ba mwen, epi m t ap chèche yon non datis ki cool, ou konprann, ki diferan tou, epi yon bon jou gen yon jenòm ki rele m, li di, li ekri m, li ekri KD, ki se K, se Kerlande, D a se Derésias ki se non manman ak papa m te ban m. Epi Stars la, li gen yon siyifikasyon trè enpòtan, ki se etwal. Sa vle di mwen menm m pa yon etwal. Etwal mwen menm moun k ap push up mwen yo, se fanatik mwen yo. Etwal mwen yo. KD Stars. M ta pral mete S la, m di ah, twòp anglè. M mete KD Stars, m di si yon moun mande m yon jou, m a di ah, men sa l vle di. Se senp. Depi a ki laj m lesbyèn? Bon, m ka di m fèt konsa. Paske se pa yon bagay ke m te chwazi fè. M te di, ah wè jodi a m ap rete, m rete konsa, m di, ah jodi a m santi m ta lesbyèn, m santi m ta madivin, ou konprann? M just fèt konsa. Depi m fèt menm. Menm lè m te gen 0 tan. Non. Oparavan, moun ki te plis ban m ti pwoblèm, se te manman m. Paske, ou konnen, li te konn legliz, men li pa t janm abandone m. Manman m renmen m anpil, manman m renmen m amò. Men apre, avèk le tan, li te vin, m pa di aksepte, men li te respekte. E bon, moun ki pa janm lage m e ki renmen m ak tout kè l, e malgre sa y ap di oubyen sa lòt moun ap bay, ou konnen, toujou gon ti moun, wounou wounou, ki p ap janm lage m, se papa m. So, li te pran sa trè cool. E paske m se pitit li avan tou, pa sonje. Non, li pa afekte m paske moun rezo sosyo pa rekonèt mwen. M jis prezante yo yon imaj, m chita, m parèt m gon ide, m panse ide a ka funny, ke moun yo ap renmen l, m prezante yo li. Sa m ap prezante yo a, yo pa konnen si se yon verite li ye oubyen si se yon bagay m ap fè pou yo ka griyen dan yo, yo jis pran l pèsonèl. Men se pa mwen menm yo joure. Ou wè m sou telefòn, ou pa rekonèt mwen de vizaj, ou pa renmen m, jou ou wè m fas a fas zanman m w ap damou m, w ap vle pase tout rès vi w bò kote m. Si w pa vle m pou mwen mennaj ou, w ap vle pou m zanmi w. Tèlman m se yon moun ki nice, yon moun ki cool, sa vle di ou pa rekonèt mwen, e pa mwen yo rayi. M ka pa reponn? E wi, Keydi gon moun nan vi l, men se yon relasyon ki vrèman konplike e m prefere pa pale de sa. Men si gon ti bagay, yon ti moun, bèl ti fanm ki ta renmen rekonèt Keydi, ou mèt rive sou mwen, pa gen pwoblèm mwen, oh oh, vini cheri, I love you so much. Keydi, yo bro, ou wè sa w di la, gen anpil moun k ap poze menm kesyon an. Poutan, m poko janm ouvri bouch mwen ak pwòp bouch mwen pou m di mwen menm m santi m gason. Non cheri. Mwen m son fanm, okontrè m son feminis. Stil mwen ka konsa, paske kòm pou mwen m ka pran stil mwen vle. Dayè, pou jan w wè m ye a, se konsa m ye depi m piti, depi m ap grandi, stil la nan mwen, m pa chèche mach, m pa chèche fòm, se konsa m fèt, ou konprann. Men mwen m son fanm men, yon fanm ki renmen fanm, mwen se yon lesbyèn. Ok, good. Hey man. Oh, lè m ap koze a medam yo. Frè, m son moun, m son moun ki pa tèlman, kòman m te ka di, ki konn koze. M pa yon mawozo non. pa renmen koze ansanm avèk yon moun m konnen m pa pral pase plis ke yon jou nan kabann ansanm avè l. M pito pou moun nan renmen m. E depi m renmen w zanman m ap di w sa, men m p ap tèlman demontre ke m pral fè vi m ansanm avè w paske mwen menm m pa renmen brize kè pyès moun. Ok so depi m renmen moun nan m rete kwè ke m ap fè tout sa k posib pou m genyen l kanmenm men si se pa pou real love m pa poze yo menm pou ki renmen m pou gason nou renmen menm hahaha. Yon istwa dwòl. Se oh yon istwa, yon istwa, yon istwa. M te Sendomeng, m t ap antre Ayiti. Epi m gen yon ansyen kondisip mwen ki rele m ki di m konsa, Keydi, m konnen se E madivin ou ye, m gen yon ti zanmi m, m sispèk li sa men li pa vle di m si l sa. M di enben ban m nimewo a m pral chèche konnen si l sa, si l pa sa. Epi li ban m nimewo a vre, m ap ekri ti dam nan, n ap pale bagay. Ti dam nan vin envite m pou m al rekonèt li kibò Plèn di Nò lakay li. Oh shit! M pran machin m ale Plèn di Nò, rive m rive Plèn di Nò, fanm nan pran m li mennen m, li pa mennen m lakay li non, l al mennen m kay tonton li. Epi zanmi m pandan nou rive kay tonton an, m a fanm nan nou ap pale bagay, len ap bo, ou konprann len ap manyen lòt, epi pandan m fè pap m desann, m ap fout manzè yon one, men tonton an kanpe dèyè do nou, men tonton an kanpe dèyè do nou, tonton an ap obsève tout sa k ap pase yo. Te tèlman, te tèlman, yo, sa se yon istwa dwòl. Bon, m ap di nou mèsi e nou p ap regrèt sa. Paske yon moun ki renmen m se paske li ouvri tèt li. Yon moun pa fòseman fò l ta fè pati LGBT pou l ta renmen m, pou l ta wè m, pou l ta renmen m. Non, moun nan ka etero, li ban m love la. Se moun sa ou gentan wè, li wè tip de moun mwen ye a, li wè kè m, li wè se pa m pa mwatye de sa yo prezante yo prezante yo vle fè nou kwè a ok mwen di mwen di nou mèsi nou enpòtan pou mwen anpil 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 m wè nou m konnen nou paske lè nou banm love la m wèl e mèsi anpil nou fon efè pozitif nan vim mèsi. Yo fo. E lè m te jèn, m te vagabon anpil wi. Anpil, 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 anpil. Men gen yon lè m t ap konte, se sa m te pi jèn wi, m t ap, m t ap mwen ansanm ak yon zanmi m, nou t ap kontwole konbyen menaj nou pase. Misye te rive sou 32, mwen menm m te rive sou 100. Sa vle di, e sa gen anpil tan depi m pa konte ankò. Sa vle di m pa konnen konbyen menaj m pase. Ou pa vle konte lè fini. Ou konnen yon bon galan pa gen memwa. Yon bagay m ap konte konbyen fwa m pase. Yon 500 konsa. Monchè, m tèmine. M tèmine etid mwen e Sendomeng, 2017 m te gradye. M te gradye, m te fini etid klasik mwen. E m ta renmen ale nan inivèsite kanmenm, men jiska prezan m poko gen posiblite a. E ou konnen, ti pazapa. E ou konnen, pezape, ti pazapa, nou pa prese. Aktivite pwofesyonèl pandan ke m nan peyi m yo, e m travay nan kwizin. Se yon bagay ke m pasyone, kwizin. E rèv mwen, se patisipe yon jou, m pa konnen, nan Masterchef. E m ta renmen pwofesyonalize m pou m ka yon master chef. Wi, e sa se aktivite pwofesyonèl mwen. Men aktyèlman la, lè pa gen travay, zanman m se konbatan nou ye, nou travay sa k vini an, nou travay li. Epi se travay n ap travay, nou pa gen wont pou nou wont, ok. Si se sa w renmen an ki vini ou fè l, si se pa li menm tou, ou fè sa k vini an zanmi m. Wi, m te gen menaj gason. E bon, okontrè menm, m te gen yon ti patnè m te pale de li deja sou ansyen TikTok mwen an. E ke mwen a misye nou te fè 1 an renmen. Wi, m te gen menaj gason. M pa renmen yo. Non. Sa m ap di haters yo, mezanmi, an nou eseye renmen plis e rayi mwens. Paske gen moun nan, li pa konnen w vrèman, men li deside pou di yon bagay pou ki blese w, yon bagay li konnen k ap bay li. Yo, gen moun nan, pou l santi l alèz, li pale de defè yon moun li konnen k ap bay la fè moun nan mal, men l pale de sa jis pou blese l. Oubyen moun nan gon bagay li egri de sa, li panse ke ah, m ap fè l, m ap fè l, m ap minimize l paske li gon bagay ke m ta renmen genyen men pou jiskaprezan m pa travay pou li. Ou konprann? M ta swete nou chanje. Nou chanje. Mwen m pa rayi nou, ok, m pa rayi nou paske ke m pa la pou sa, m pa la pou m rayi moun e nou pa fè m anyen. Menm moun ki fè m mal, m pa rayi. Ou konprann? Men, mete plis lanmou nan kè nou. Ou konprann? Mete plis lanmou, plis lanmou, plis lanmou nan kè nou. Se sa lanmou nou bezwen. Lanmou. Yeah. Real love. Next. Baz, dat m pa fè wout sa. Yon moun pou ki ta pale de diferans seksyèlman, se pou yon moun ki ap pran bwa maten, midi e swa. Mwen menm cheri, m gen lontan m pa fè wout sa. M pa konnen, pou mwen menm, fanm pa gen diferans antre li menm ansanm avèk okenn fanm, se inik bagay dayè Bondye kreye l. Bondye kreye l avèk de pla men l. Mwen menm se fanatik fanm e m se yon feminis. N ap tande? M se yon feminis, sa vle di mwen menm se fanatik fanm. Pou mwen pa gen diferans, pa gen konparezon, fanm, fanm anvan lavi, fanm aprè lanmò, fanm etènite. Sa k pa kontan, masis ou ye. Wi. Bon, okontrè, m gon mizik. Gon mizik k ap pral vini la, monchè, m pral chante pou moun yo. Se te yon jou samdi swa, mwen rankontre Vanessa. Mwen mande l kòman l rele, li di non non li pa sa. Mwen panse m pral byen pase, ti nèg sa m pral byen flanbe. Se gade mwen wè m gade mwen wè manzè ban m yon sizo. Oh Vanessa, kisa w vle de mwen? Mwen panse w te di w pa sa, gade kòman w ban m yon sizo. Mèt prepare w, prepare w, paske se mwen k pral kreke w. Mèt prepare w, prepare w. Yo. E bon, m ap salye tout moun, m ap salye tout moun ki renmen m, tout moun ki toujou ap apiye m, tout moun ki toujou kwè nan mwen. M ap salye manman m, m ap salye papa m ki te ban mwen lavi, m ap salye fanatik mwen yo, m ap salye tout moun TikTok, moun Facebook, moun YouTube. Mèsi pou love la, mèsi, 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 mèsi. Badès cheri, e nou l ye, li pa lòt, se nou k gen hit.